la te vin li gon ane. Ou janm ban mwen nan wè kwa la isi. Wè pi pase la. Yo, yo, yo. Konbyen semèn, konbyen ane ou gen kòb la pou mwen, bòs? Jodi a nou kwaze, chak jou w ap ban m pawòl, bòs. Se sa nou kwaze, man. Di m non, jodi a pou ban m telefòn, li mèt telefòn nan m pran nan men w nèt pou ban m kòb la, man. Ah, monchè, poukò w, monchè? Poukò ki? Poukò ki? E pa ale wè m ou ye? Ale wè m ye, men se pa konsa m gen yon kòb m pote depi ane. Monchè, ou pa gen anyen pou w di m, frè m. Non, non, kanpe, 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 kanpe. M ap peye w. Kilè w ap peye m, bòs? M pa pran pawòl, m ap pran tout sa k sou ou, frè m. Non, monchè, non, monchè, ah, monchè. Bon, ale, ou pa menm salye, ou pa salye menm. Kisa m bay salye w la, bòs? Kisa m bay salye w la? M ap peye w demen si Dye vle. Demen si Dye w ap peye m? Demen si Dye vle, si m ap peye w byen, si m ap peye w. Yo, ou wè si w pa peye m demen si Dye vle, li pa bon pou ou, bòs. Tout bon, tout bon. Ou wè m pa vle frape w. M ap peye w, m ap peye w, men. Ou wè m pa vle frape w. Ou wè m t ap pran tout sa k sou ou, bòs. M ap peye w demen si Dye vle, monchè. Bon, ale, nou ye, monchè. Don m di m ap peye w demen si Dye vle, monchè. Ben, m ap remèt ou bay yo, men si w pa peye m demen si Dye vle, m ap fè bal pou ou, frè m. M ap peye w, monchè. Don m di m ap peye w, m ap peye w. M ap nan tèt ak nèg, bòs, pou depi m prete w miche vin vòlè, miche pa janm vle remèt mwen kòb an mwen. Bon, demen si Dye vle, vini, men nou pa bon, li pa bon pou ou, tande. M ap peye w, men. Mesye, gade yon lavi. Lavi a dwòl pou yon ti jèn wi men. Pou yon nèg ou gade kijan m swag, m byen abiye m nan lari, epi nèg la vin kòlte m la fè m wont menm si yon moun ap pase yon jèn ti gason tankou m, yo kòlte m konsa menm, jan m swag konsa menm, kèt. Waw, sa m ta fè la? E mwen kisa m fè la menm? Ki kaka m fè la menm mesye? M ap depale ba nèg la, m di konsa. Demen si Dye vle m ap peye nèg la mesye. Se jan miche vini an, miche pa menm salye m menm. Miche kòlte m. Se jan miche salye m. Gade koze mesye. Kèt. Oh. Omwen menm 50 goud ki pi piti m pa gen nan pòch mwen non mesye. M di nèg la m ap peye demen si Dye vle. A kisa m peye nèg sa? A gen 2 grenn dan? M sezi m mouri la wi. Waw. Mesye, gade koze. Gade vèt se koze non mesye. Kote moun fou sa soti la ki vin kaka nan lari a konsa? On lari byen bèl konsa, moun fou a soti vin kaka nan lari a la mesye. Si m te jwenn moun fou sa, tonnè kraze m. E pa de fout chaplèt m ta ba moun fou a non menn. On lari bèl konsa moun fou a vin kaka nan lari a konsa mesye, on bèl lari konsa. Humm. Li gen kòb an, m ap chache misye depi jodi a m pa ka wè l. Li te mèt kote ye. Ah! Mesye, se pa nan vès la? Misye konbe lajan, mesye? Misye konbe lajan? Oh! Mèsi Bondye pa wè m. Je nèg sa te manke tiye m lòtrejou la. Misye t ap tchwe m wi. Misye t ap tchwe m. Trè klèman m ba nèg la yon jou epi nèg la konsa, wi mèsi wi Senyè. Mèsi anpil Senyè. Li pa wè m. Kote kwè? M pa fè la. Oh shit! Oh shit! Ah! Mezanmi! Woy! Woy! Anmwey! Anmwey! Mesye! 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 Wè nan ki bagay m pran. Ay fout! Danje pou Brezil! Moun fou a dwoge m. Mete men m nan kaka moun fou a menm foure nan bouch mwen. Mezanmi moun fou a dwoge m. Mwen m pa fout peye misye lajan an. Mwen di yon gwo bonjou, yon grann bonswa a tout fanatik mwen yo. Ki se Vrèman non m se Frisnel Pierre, non datis mwen se Ti Bredjin Mal. M ap envite nou pou n al gade yon ti feyton ki se Revanj Fanmi k ap soti trè byento. Gen anpil bèl ti plezi ladan. Si nou renmen ti bout videyo sa m sot lage la, like, abòne, pataje. Epi tou, m ap di nou yon gwo mèsi paske nou sipòte m. Epi tou, pa bliye Pè BBL se komedyen lakay k ap bay anpil plezi sou chanèl Asta. Bon, m vin fè ti bout videyo sa pou nou ka wè l. Paske gen plizyè fwa, anpil moun ap di, ok, misye ap fè videyo, l anvi gen mwayen, ò l anvi gen lajan, ò m p ap abòne, ò m p ap sipòte l. Se pa sa. Se pa janm sa. Si tout fwa nou wè yon ti jèn ap fè efò, ke i pa pral kenbe zam, ke i pa pral vòlè, ke i pa pral fè kidnapè, m kwè pa fòk ke nou te ka sipòte paske me peyi Dayiti ap degingole la. Akòz nou menm nou pa gen yon tèt ansanm, nou pa gen yon djòb pwofesyonèl nan nou menm ke n ap fè. Imajine w, ti jèn nan fini lekòl, kisa l ap fè? Domino lè mache jwe. Sa ki gen move entansyon, sa lè fè, lè kenbe zam, lè fè bandi, lè kidnape moun. Sa vle di, tout jan de sitiyasyon sa yo, nou bouke ansanm avè yo. Sa vle di, nan mouvman sa ke m ye a, m ta renmen tout ti jèn pran egzanp, yo te ka sipòte m. Menm yo menm tou, demen si Dye ve, yo te ka chache yon bagay pou yo fè, tanke se zam y ap kenbe. Imajine w, gade kijan peyi Dayiti, moun pa ka mache alè. Depi w tanke yo wè w ke yo mete yon bon pèpè sou ou, yo kidnape w. Yo konnen paran w gen yon ti mwayen, yo kidnape w. Tout jan de bagay sa yo, yo pa bon. Epi, m pa fè anpil twòp pale, silvouplè, tanpri silvouplè, fanatik mwen yo, el sipòte m. E m love nou anpil, anpil love pou nou. Pa nan di ok, ò, men misye fè ap fè videyo, m p ap sipòte, m p ap bagay. Sa vle di, fò nou ankouraje m. Imajine w, si mwen kenbe zam, mwen fè kidnapè, n a di gade yon bo ti gason konsa, yon ti jèn konsa, ò gade sa l ay fè, n ap kritike m. Sa vle di m chwazi ap fè kèk bèl ti bout videyo pou ka fè kè nou kontan, pou ka retire kèk ti strès nan kè nou. Epi ok, pa bliye m di nou sa deja, e abòne, epi e klike sou ti klòch notifikasyon an, epi bèy anlè, an kreyòl n ap wè make tout, an espanyòl n ap wè make todos. Klike sou li, epi n ap jwenn tout bèl ti bout videyo ke m lage deja. Epi ok, mèsi. Plip plip, bèw!